M salye tout moun ankò jodi a pou m di nou byenveni sou chanèl Doktè Lemaire Lalanne VIP an pou nou genyen yon lòt nouvo videyo. Jodi a nou pral pale de tabak. Poukisa mwen di nou pral pale de tabak? Se paske semèn pase a mwen t ap gade pandan Diaz yo t ap fè live. Epi mwen wè yon seri de moun ki pran plezi pou yo ka fè wè yo, m kapab di, lè kamera a branche sou yo, yo avèk yon hookah, y ap rale pou yo fè moun wè yo, pou yo fè tèt yo plezi tou, san ke moun yo pa rann yo kont ke se sante yo y ap detwi. Poukisa m di se pou fè moun wè? Gen moun ki panse lè y ap fè yon bagay ke anpil moun pa fè, yo panse lè sa a yo byen, yo plis pase lòt moun. Men pou n ta kòmanse pou n ta eksplike poukisa moun sa yo aji konsa, fòk nou ta fè yon ti istwa pou nou konnen ki bò tabak sòti. Ki bò yo sòti avèk sa yo rele tabak la. Tabak se an 1492, lè Kristòf Kolon dekouvri Amerik, te gen yon moun ki te ansanm avèk Kristòf Kolon, ke m pral ba nou non l pi devan, se li menm ki te wè plant lan. Se li menm ki te wè plant lan an Amerik la. Lè l itilize li, li wè efè li, epi kounye a la li pran l, li rache li nan bato Kristòf Kolon te vini an, ki te pote lò, ki te pote dyaman, ki te pran tout richès ke Amerik la te genyen pou l t al pote an Ewòp, ebyen nèg yo t ale avèk plant sa yo tou. Plant tabak la. Kounye a, lè yo rive avèk li, yo plante l, li vin bay tabak la, fèy tabak la. Men pou m, tout istwa sa yo m ap fè ansanm avèk nou la, se pou m kapab demontre nou poukisa lè moun yo ap fimen, y ap montre moun y ap fimen, yo, se kòmsi lè w wè moun yo, se kòmsi m ta di w tankou yo pran bagay la pou yon foli. Poukisa yo aji konsa? Se pou montre w, se pa yon bagay ki vini jodi an, men se yon bagay ki te la depi nan tan ansyen. Ke moun yo itilize tabak, yo itilize sigarèt, yo itilize jan de bagay sa yo pou yo fè cho. Se nan fè cho a, epi kounye a la, yo vin pran ni kòm yon koutim. Paske tabak la, gen yon pil sibstans ki anndan l ki kapab fè w vini abitye avèk li, menm adikt avèk li. Rete branche, n ap tounen pou nou ba w plis enfòmasyon de tabak. Nou retounen pou nou di ou, si w poko abòne avèk chanèl sa, abòne avè l. E si w renmen videyo a, pataje l bay yon lòt zanmi w pou l gade l. Nou te kòmanse pale w de tabak. Tabak, poukisa yo rele l tabak? Moun ki te dekouvri plant sa an Amerik la, se te yon mesye ki te rele Don Rodrigo de Jerez. Se li menm ki te nan bato a, ansanm avèk Kristòf Kolon yo te vin vòlè. Men apre tout sa yo te fin vòlè, Don Rodrigo te dekouvri plant sa de kote an Amerik la. Li te dekouvri l premyèman nan zòn yo rele Tobago, nan Antiy, ann Amerik la, e dezyèm kote, yon kote k rele Tabasko, o Meksik. Lè nèg yo ale ann Ewop, ann Azi avèk tabak la, tabak la se yon bagay ki te tèlman vin gen enpòtans, se gran nèg milyonè, lè prèt, ou konprann, lè pastè, se moun sa yo ki te konn fimen sigarèt, se moun sa yo ki te konn itilize tabak. Enben, se youn nan rezon ki fè w wè jiskaprezan, gen moun lè w wè live lan ap jwe a, ou wè y ap rale hookah a, se pou yo ka montre w ke yo siperyè pase w, y ap mennen, yo gen plis kòb pase w, yo rich. Men san ke yo pa rann yo kont ke sigarèt la, ke sibstans ki nan tabak la kapab detwi yo. Sigarèt, sibstans ki nan tabak la, se pa poumon w sèlman l detwi. Li detwi larenj ou, li ka ba w kansè nan larenj. Li ka ba w kansè nan poumon. Li ka ba w kansè nan lang ou. Li ka ba w kansè nan estoma w. Li ka ba w kansè nan pankreya w. Sa ve di ke tabak la, lè l rantre nan poumon an, gen yon pati nan poumon an ki fè echanj gazez de dioxyde de carbone ki fè san ki gen dioxyde de carbone nan, CO2 an, pou l voye l a O2, ki se oksijèn, pou voye l nan bò goch kè a pou distribiye nan kò a. Sibstans ki nan tabak la fè ke alvewòl la pa ka fè fonksyon echanj gazez sa. Depi l pa ka fè li, kounye a w vin gen pwoblèm respiratwa, ou vin gen tout kalite pwoblèm ki vin genyen, kounye a men ou ki tonbe w mouri. Poukisa? Poutèt yon bagay ke ou pa ka pase w de li, yon bagay k ap detwi w. Nou gen plis enfòmasyon toujou pou n ap ba ou, ke nou vle ba ou. Men n ap di w gade ti foto sa a ke nou pral mete dèyè videyo sa a, epi n ap retounen pou nou ba w plis enfòmasyon toujou. Nou retounen, apre w fin gade ti foto a, pou nou di w ke sante w, se ou menm ki mèt li. Gen anpil lwa depi 2001, Òganizasyon Mondyal de la Sante te pran pou anpeche moun fimen. E jiskaprezan, gen lwa sa yo ki an vigè, tankou pa vann timoun ki poko gen 18 an sigarèt, ke nou menm an Ayiti nou pa okipe nou de bagay sa, nou vann tout moun sigarèt. E gen anpil kote nan mond lan jiskaprezan yo aksepte moun fimen tankou an Espay, sou kote piblik, tout kote. Men, Menm ou menm k ap respire lafimen sigarèt la, lafimen an gen monoksido de kabòn ladan l ki kapab detwi w menm lè w p ap fimen. Depi w chita bò kot yon moun k ap fimen, w ap respire lafimen moun nan ap fimen an, se bagay ki kapab detwi w. Men poukisa nou oblije ap itilize yon bagay k ap detwi lavi nou? Pou moun nan montre w ke l siperyè, li pran yon hookah, l ap rale. 140 grenn sigarèt kont pou ba w kansè. Inèdtan hookah ba w 350 grenn sigarèt. Inè de tan hookah. Sa vle di, pou montre w. E gen moun ki di, a, gade entèl depi dat l ap fimen, l fin granmoun, epi l ap fimen toujou. Men gon bagay pou konnen, sistèm ou avèk sistèm moun sa gen dwa pa menm. Moun sa sigarèt la ap touye l wi, l ap touye l nan ta. Tabak la ap tiye l wi, l ap tiye l nan ta. Men ou menm, Ozetazini, gen 1 milyon 500 mil moun an 2014 ki te genyen kansè poumon, youn sou chak 4 moun mouri. Yon grenn moun sou chak 4 moun mouri nan menm ane a. Sa vle di ke, sa vle di ke, si youn mouri nan menm ane a sou chak 4 grenn moun, rès yo nan lòt 3, 4 an, 2 zan aprè, pa gen pa mouri. Paske depi poumon w gate, ou mouri. Depi w gen kansè nan pankreya, pa gen pa mouri. Paske pankreya se youn nan ògàn ke pa gen transplant pou li. Yo pa ka pran yon pankreya nan yon lòt moun pou mete nan yon lòt moun. Sa pa, sa poko, sa pa ko egziste. Pou montre w ke depi w gen kansè la, menm si w te milyadè, menm si w te posede tout lajan nan mond lan, w ap mouri kanmenm. Ebyen mezanmi, se ti konsèy sa m te pote ba nou jodi an. Pran prekosyon. Kontwole sante nou. Sispann pran tabak la paske l ap gate sante nou. L ap detwi sante nou. L ap tiye nou. Gen anpil bagay ki pi enpòtan ke nou te ka fè pou nou pa fimen. Gen lòt bagay ki pi itil ke nou ka fè avèk kòb la ke nou fimen. Dènyèman, m t ap pran egzanp avèk yon zanmi, m di si yon grenn blòk vann 10 goud, ou fimen yon grenn sigarèt pou 10 goud. Si w fimen 5 grenn sigarèt, ou t ap achte 5 grenn blòk pou jounen an. Ou t ap gen kay. W ap imajine si w gen 5 ap fimen, konbyen grenn blòk avèk kamyon sab, si w te met lajan sa a yon kote ki t ap fè ke jounen jodi a ou t ap gen kay ou. Gen anpil moun ki pran plezi ap fè bwòdè fimen. L ap detwi w. E si ou kontinye ladan l, w ap mouri. Babay. Randevou pou yon lòt videyo. Aplike sa m di w lan epi w ap wè kòman l ap bon pou ou. Babay.